Nou gon ti moute lakay nou. Wè mizik sa, se youn nan mizik nou ta sipoze di kèt Wendyy son nèg ki merite tout valè ke posib. Sèlman nan 12 bar, nèg la vann reyalite a, ou santi l kòmsi w t ap viv li, e a chak fwa w ap viv moman sa yo menn, mizik ki ba w, ki moute nan tèt ou kòm referans se li menm menn. Sa rèd anpil, on moun ou te renmen a tout kè w, on moun ou te renmen a tout chè w, chak segond ou santi fò l ta tou prè w, lè w avè l, ou santi w ka fè fas a tout pè w. Bèl karès, ti bizou sou tèt dyòl, men nan men, tèt kole sou zepòl. Bèl pwomès, pa gen chwa ti tèt fòl, tèlman love la bèl ou gen enpresyon se ou k mèt kò l. Sa w tande a ou livre tout kò w ba li. Pou ta vwa w tout sa w posede se pa li. Ou santi w ta fè rès vi w ap pran ka li, men malerezman se ou k renmen l men pa li. Kiyès ki pap a chak fwa k tonbe nan yon sitiyasyon konsa k pap panse a mizik sa? Mezanmi, m ap still renmen jwè a, e jwè a ap still enspire m, e sa p ap ret yon sekrè pou okenn moun. Ouais, ok. On reprend? Il est prêt. E les gars, èske m ka chill? Sa bèl anpil yon moun ou te renmen ak tout kè w. Sa rèd anpil, on moun ou te renmen a tout kè w. On moun ou te renmen a tout chè w. Reyalite misye ap pale guys, reyalite. Chak segond ou santi fò l ta tou prè w. Lè w avè l ou santi ou ka fè. Èske se vre? Fas a tout pè w. Bèl karès, ti bizou sou tèt dyòl. Men nan men, tèt kole sou zepòl. Donk guys, nou wè videyo a. E se rezon ki fè m fè videyo sa, se yon patnè jodi a m tonbe sou videyo l kote l ap pale de mizik Wendyy fè ki rele yon moun ou te renmen ak tout kè w. Donk, lè misye ap pale de mizik la, e li raple m de jenès mwen, anfans mwen. E m sonje se mizik sa ki te fè m, ki te pèmèt mwen blage premye ti mennaj ke m ta pral fè. E se mizik sa ki pral soti yon rekonfò pou mwen menm tou, lè fanm nan pral vin brize kè m an apre sa. Donk, guys, e m pa vle pale twòp sou anfans mwen, donk, m ap jis di nou ke se mesaj sa ke m te vle fè pase. Se toujou Estimator 003. Epi, al abòne a chanèl la, guys. Se yon sèl travay de ou moute sou chanèl sa, se abòne, like, epi pou n ka kontinye ba w news.